Bonjou, bonswa tout zanmi nan 4 kwen mond lan. Emisyon ki antre lakay ou an se emisyon Konesans Plis, Echo Jounal mete pou nou. Emisyon sa se pou pale ou de sante ou. Jodi a nou pral pale de ipètansyon ateryèl ki se tansyon wo. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Bonjou, bonswa ankò, nou retounen. Ebyen, jodi a nou te di n ap pale de tansyon wo, ki se ipètansyon ateryèl. Ebyen, genyen 2 tip de ipètansyon ateryèl, gen ipètansyon ateryèl primè, gen ipètansyon ateryèl segondè. Ebyen, sa ki ka lakoz yon moun fè ipètansyon ateryèl primè la, ki se tansyon wo an, se yon moun ki ap antre nan laj. Yon moun ki ap antre nan laj ka soufri maladi sa a, yon moun ki ap pran tabak, yon moun ki bwè anpil alkòl, yon moun ki vrèman strese, sitou nan peryòd la la, nou konnen Ayisyen vrèman strese akoz pwoblèm kidnapin, moun pa ka mache, pwoblèm ensekirite a vrèman grav nan moman, anpil moun strese. Epi tou, moun ki antre nan obèzite, sa vle di konsa, moun ki vin vrèman gwo, moun ki gen grès tou, moun ki soufri maladi kolestewòl, sa yo fè moun sa yo fò yo fè anpil pridans avèk sa yo rele tansyon wo an. Epi tou, nou pale de tansyon wo a, li ka ereditè. Lè yo pale w de ereditè lan, sa vle di de fanmi a fanmi, li ka soti nan granmoun nan, li pase pa manman l, sa vle di li ereditè. Lè l ereditè a, nou jwenn li sitou lakay gason. Gen yon espesyalis, yon etid ki fèt, yo jwenn tou gen an 2025, yo prevwa gen 1,65 milya de moun ki ka ipètandi, sa vle di ki egal a 60 pousan moun ki ka ipètandi. Kisa ki ipètandi an? Lè yon moun nan ipètandi an, sa vle di tansyon an pa janm desann. Kit l ap repoze, kit l ap pran plezi, tansyon an toujou rete vrèman wo. Ebyen, yon moun ki ipètandi, li pa menm espere di konsa tansyon an li ap desann. Ipètandi an se lè tansyon moun nan vrèman wo, li pa janm desann, men yon moun ki gen ipètansyon ateryèl primè, li ka koze se laj li, epi nou di se laj, epi li ereditè, si moun nan obezite, si moun nan konn pran anpil tabak, si moun nan pran anpil alkòl, tout sa yo ka koze pwoblèm tansyon wo an. Ipètansyon ateryèl segondè la, sa ki ka koze l, tankou pwoblèm maladi ou te gentan genyen, ebyen tou nou medikaman n ap ba w tankou anti-enflamatwa yo, ki bay pwoblèm kreye retansyon dlo avèk sèl, avèk lè bronchidilatè yo tou, sa kapab ba nou ipètansyon ateryèl segondè la. Epi sa yon moun k ap pran dwòg ilegal yo, tankou kokayin, moun k ap pran kokayin, moun k ap pran anfetamin yo tou, sa ka koz sa. Ami telespektatè, telespektatris, nou mete yon fen jodi a, nou te pale de ipètansyon ateryèl segondè, ipètansyon ateryèl primè, sa vle di tansyon wo, ebyen nou konnen pou jodi a, fò nou fè anpil pridans pou nan moman cho, n ap tounen pou yon lòt.